A wi. M pral met anglè a fò sou mwen la. What's up, man? My name is. Wi. Tande Doudy ap pran pòz li. Bon, lòt semèn m pap ayisyen menm ankò. Angletè. Angletè. Ki toujou pi bon. Kote m pase tout san mwen menm. Oh. Pase tout san mwen menm. Hey, m Angletè. Oh, sa k ap fèt la menn? Kòman bagay yo ye menn? Hey, misye menn avèk ti figi fòt yo, ti figi chen, mare figi figi menn. Ou sot lekòl menn? Ki bagay misye ap vin di m la? Kòman m fè sot lekòl la menn? Ou wè valiz nan do m menn? Pa di m bagay sa tande menn. Ki valiz nan do m? Nèg la inifòm chak jou sou li. E ou menm ki fè estòp figi w fòtadye vye bouda ki pran lakranp lan. Yo menm pa sa menm nan la ba. E ou menm k ap ranse avè m tou a, e timoun ou ye? E ou menm kote w jwenn vye bagay sa? E ou menm kote w jwenn vye bagay sa? Nouvo look. Bon, ok, m konnen w p ap travay, di m ki bò w achte sa. Ki bò w achte sa? Yo men, bon bagay serye men. Yo! Ou wè, mwen jan frè men. Bagay serye men, teknoloji avanse anpil wi men. Yo, m ap pase devan yon shop men. M senpman gon anvi chanje rad sou mwen menn. M annik ouvè pòt shop la, m fèmen lè m gade m wè m koulè sa wi menn. E sa m chak gen la? Sa gen la? Ou pa di anyen la non menn. Sa k pase? Ou pa konnen menn. Lòt jou m nik rete pou kont mwen, ou konnen premye fwa m vin nan peyi moun yo. Panse m panse sèlman gade m wè m dwalte. Èske? Ou ka panse se blag. Panse m panse sèlman m wè m dwalte. Yo, men sa pa ye papa. Sa se jwèt menn. Bon, m gen tenis. Tenis sa frè. Ou pa mande kòman m fè jwenn li menn. Ki bò w jwenn li? Yo, m pa konn si son Bondye menn. M ap mache pye m teke nan wòch kow menn. Sandal la vòltije epi m wè tenis lan menn. Wouyy! Zòt lè m chen isi ap fè bri. Pa di anyen la baz. Ou wè, m pral fin avè w nèt. Sa e bagay serye menn, m sezi m wè bagay konsa menn. M moute kapital la lòt jou m wè yon gwo èg ki pi wo pase yon edifis. Ou pa mouri la? Bonjou, bonswa, se Mikey. Tout fan nou yo ki bezwen plezi, ki renmen plezi, nou envite nou vin abòne ak chanèl la si w poko fè l, epi envite yon zanmi w vin abòne avèk nou pou w kapab sipòte nou. Se sèl sa nou mande w. Nou menm, Mikey ansanm avèk Ti Grangou Doudi. Ou konprann? Pa okipe misye, yo. Se paske m pa t ba l nan kola a pen an ki fè l ap pale konsa. Mwen menm se Doudi. Mwen envite nou al abòne a chanèl la. E nou menm k ap gade m la, m tou di nou se pa wotè m sa, m pi wo toujou, tande.